Bonswa, kòman w ye? Byen, a solèy la ki vrèman cho la, m fon ti poze. Men poukisa e nan solèy la yo kanpe? Ah, dekouraje. An palan de sa, ou pa konn yon zòn ki rele Dyamasa? Bon, Dyamasa, m si tèlman konnen Dyamasa, men m pa konnen, ou konnen. So, si te pa twò fè sa pase glas ou ki te a. Ok, kòmsi machin pa al la? Machin ale, gen machin k ale, men tankou mwen, m pa fè wout la, m ale, men m pa pran tan m fè wout la. Ki kote w prale la? Bon, lèt kote w ap chache, yon ti kote konsa pa. Sa fè ke m toujou gen pwoblèm ansanm avèk nèg yo. Paske nèg yo demontre m ke nèg yo chimè yo ye. Men mwen menm se nèg zòn nan m ye. M pa ka pè nèg yo, pa konprann. Nèg yo gen manchèt nan men yo, yo gen zam nan men yo, men mwen m pap pè yo, ou pa konprann. Si m te rive ke pandan kote yo te pran moto a nan men m, m pa pase nan zòn nan, epi nèg yo ap konnen ke mwen pè yo, pa konprann. Sa fè mwen, sa fè mwen, m ap toujou pase bò isi a mwen. Yo panse Ayiti yo ye, yo genlè pa panse nan e nan peyi sen yo. Non, e Sendomeng yo ye, Sendomeng. Sendomeng pa gen sa, twòp chè. Sendomeng pa pran sa nan men yo. Non, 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 ebyen ok, n ale wè. Bon, e Dyamasa, w ap toujou al Dyamasa? Ebyen, m kite, m kite, m ale yon lòt jou. Ah ben, ok, pa gen pwoblèm, nenpòt jou w a rele, tande. Sa va. Ah ben, ya. Alon. Jodi a e flannen. Oh, oh! Oh! Ou pa respekte yon bòs vre non. Ah, ki bòs sa menm? E mwen menm wi, papa. M ka frape w. Eh? M ka ba w lanmen. Ah, di poukèt ou wè m piti devan w la. Non, piti, non pa pou piti, non, m salye w pa konprann. A gen la menm. Oh, ou pa gen pou w frape m fò konsa. Non, m ka frape w, monchè. Ou te di, m tande w te pale, ou di konsa m pa ka antre nan baz la. Nou te pran moto a nan men m deja, pa vre? Se nou pa t pran moto a nan men m. M ba nou kòb. Ya m ka pase nan baz la, mesye. Si m pase nan baz la, ya m gen m ka frape w, ou pa konprann. Menm ke m pa frape w kou pou mwen, men m frape w, ou pa konprann. Dayè, pa manyen moto, mèt pa l ansanm avè w. Sa k gen menm, sa k gen menm? E pa nou nèg, n ap genyen papa, sa k ap fèt. Monchè, m pa regrèt moto w la non. Ou pa regrèt li? An e pou vann wi. Kòm ou t achte l deja, m ka revann ou ankò. Monchè, an nou pale pawòl serye. Ya. Se m la wi. Kòm ou wè w gen moto, ou wè m apye. Ou ka fè yon sèl la avè nou, anpi pou lè n ap vire, nou vire sou moto a. Bon, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ay, m gen youn nan bandi yo ki te tradisyone m. Men m pa gen pwoblèm ansanm avè w. M ka vire nenpòt kote w ap vire, men m ka vire ansanm avè w. Paske moto a m renmen moute moto a m renmen. Moto sa gade li dous tankou yon tifi. Tankou yon tifi li dous. Papa! Hein? Tankou yon tifi. Tankou yon tifi. Ou konn tande sa k rele yon tifi a? Lè w moute moto sa gade li gen yon ti dous l ap ba ou. An pa gen pwoblèm non nèg. E se kilè ou vle pran l la? Kilè ou ta vle pran moto la? M pa gen pwoblèm ansanm avè w non monchè. Mesye m te frape w men bon zanmi m wi, bon bagay mwen. Oh oh. Bon. E pa ti moto m renmen moute la vre non. Fon ti tann mwen talè, n ap pale tande nèg. Ou pa gen pwoblèm nèg. Jiskisi m ap panse a moto a. Non, ou pa gen pwoblèm. Nenpòt lè ou vle vire nèg, moto a e pou ou li ye, nou pa gen pwoblèm. Ou pa konprann. Men ou fon move bagay la, ou pa ka vini pou manke pile pye m a moto a monchè. Non, m pa konn se ou menm k ap vini la. M konn se yon lòt patnè, m pase m gon nèg m gen pwoblèm ansanm avè l, m konn se ou. Ou konn lè m ap kouri moto, ou konn kijan m kouri moto. Anben, se kote ou pral la menm? Bon, nèg m bezwen m devan la, m ap vini bò kote. Anben, n ap wè apre. Anben, yon lòt fwa. Api baz la, kote ou te wè nou wè la baz la?